Lander Beat. Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snipe Philogène, k ap rele mwen Wislander si w pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou m pote pou nou de trik de telefòn ou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan ou kapab mete vwa w sou yon beat, jan ke w sot ap tande l talè a la. Nou gentan moutre w kijan w kapab fè yon beat, ebyen kounye a nou pral moutre w kijan w kapab mete son, nou kijan w kapab mete non w sou li. Sa vle di pou moun pa ka itilize beat sa san ke li pa gen tag ou ladan l. Ok. Kòm dabitid, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, ok nou tounen. Pou fè sa, se trè senp. Premyèman, w ap bezwen genyen w ap bezwen genyen yon beat ke ou fè, kòm se sou telefòn ou, ou pral itilize magneto telefòn nan. Bon, sa ka rive sou telefòn pa w la, li pa rele magneto, bon mwen pa konnen, men sou pa m nan se magneto, men li la. N ap ouvri l nòmalman, li ba nou aksè pou nou rekòd vwa nou. Nou pral rekòd odyo a, n ap mete non, n ap di non beat nou an. Lander Beat. Ok, une fwa ke nou fini, nou fin record li. Ok, une fwa ke nou fini, epi nou koupe l. Bingo. Kounya, si nou fon ti retounen la, n ale la pou nou kapab al tande l. Bon, li nul. Ok, men sa m ap fè, m ap fon ti stop videyo a. Ban m siprime sa, li nul akoz de videyo a m ap record la. M ap fon ti kanpe videyo a answit pou m record li, pou m di m Lander beat lan, answit pou m montre nou kijan nou pral kapab byen aranje l pou nou mete l nan yon beat, ok. Ok, une fwa ke nou fin record, nou fin record li. Ok, n ap play li pou tande. Lander Beat. Kounya nou pral mete, nou pral travay son an, ok. N ap tou montre w kijan w kapab travay son. Sa vle di n ap mete kèk ti efè ladan l. Answit pou li prè pou nou mete l sou beat lan. Ok, la li gentan anrejistre, li nome Voice 20 20 05 11, sa se dat li fèt la, yo tou mete l plis yon nimewo. Kounya nou pral ouvri KineMaster. Nou pral ouvri KineMaster. N ap kreye yon pwojè. Ok. Pandan nou sou KineMaster, nou fin kreye yon pwojè. Premye sa n ap fè, n ap pral chèche yon background. Bingo. N ap pral avèk li, si beat lan dire yon 3 minit, n ap fè l dire 3 minit tou. Ok. Alò, ann fè l rive a 1 minit. Ok, 1 minit. Nou prale nan audio pou n al chèche beat lan. Audio. Answit, nou pral chèche beat lan. Ok. Sa se beat la. Nòmalman, nou pran l, n ap ba li yon ti volim plis pou l kapab mate plis. N ap play li pou tande. Ok, la pandan beat la kase a, nou ta sipoze mete, nou kapab mete non beatmaker a, kote ke nou di Lander beat lan, paske si w ap mete tag ou, fò w mete l yon kote moun p ap ka retire l. Si nou mete l nan kòmansman, moun nan kapab dakò l pèdi kòmansman beat la, paske kòmansman beat la l poko gen anyen, se senpman melodi a. Men kote beat lan kòmanse kase a, moun nan p ap kapab fè anyen ladan l. N ap repran sans nou pou nou tande l, answit pou nou kapab al dèyè audio a pou nou mete. Ok, depi la konsa anvan l kase a, nou pral chèche audio a. Ok, nou pral chèche audio a. Li kèlke pa. Ok, men ni. Lander Beat. Nòmalman, sa ke nou pral fè, nou pral retire ti espas yo pou l kapab di l pi rapid. Ok, tout ti espas ki gen yo. Depi gen espas, n ap koupe ti espas yo. Ok. N ap plase l pou tande èske nou byen plase l. Lander Beat. Lander Beat. Ok, nòmalman nou gentan mete son an. Kounya nou pral kapab ba li yon efè. N ap prale la konsa, ok. Nou klike dwèt, nou tape dwèt nou sou li, n ale la. Answit nou kapab chanje sa yo, ok. Nou fè retou. Nou prale kote k make revèberasyon an. Nou pral ba li son sa kote ki rele réverbération de printemps. N ap play li pou wè. Lander Beat. Epi rès lan ankò nou kapab al ba li yon ti efè. Lander Beat. N ap play li pou tande. Lander Beat. Ok, nòmalman beat sa ou gentan mete non w ladan l, epi chak kote ou wè ou kapab mete l, ou just fè l. Ok, senpman ou record li, sa vle di se sou telefòn ou. Ou fè tout sa san difikilte. E pa bliye nou gen pou nou montre w kijan ou kapab record mizik sou telefòn ou san difikilte, san pèdi tan. Ok, n ap tounen pou n replay beat lan pou ou tande. Lander Beat. Nòmalman, ou fè beat lan san difikilte, li nòmal. Kounya, sa ou genyen pou fè, se ekspòte l. Nou konnen l ap ekspòte an stil videyo. M ap tou ba nou yon kout eksplikasyon. So, si yon moun pa t rete jiska lafen videyo a, l p ap kapab fè sa, mwen sorry pou li. Ok, w ap ekspòte videyo a, paske se yon videyo sa ye. W ap fin ekspòte l, ou mete rezolisyon ou bezwen, ou fè ekspòte. Bingo. Une fwa ke li fin ekspòte, kounya kisa w pral fè? W ap bezwen gen yon chanèl YouTube, yon chanèl w ap poste videyo a sou li. Ou p ap poste l piblik non, w ap mete l, paske yo toujou ba w opsyon pou chwazi èske piblik. W ap mete li, ou p ap pran piblik, ok, w ap mete l pou se yo menm sèlman ki pou wè l. Ok, answit ou poste l. Kon l fin mache, kounya w ap bezwen gen VidMate, w ap moute sou VidMate ou, epi w ap fè rechèch non ou te ba li a, si w te ba li beat pa m, epi w fè rechèch beat pa m. Ou di mwen si w mete non chanèl ou a, epi w ap moute sou li, w al chèche videyo a, ou download li an stil audio. Ou pa pran videyo a non, ou download audio a sèlman. Epi an apre, ou kapab moute sou chanèl ou a pou siprime videyo sa. Pou ou siprime videyo a, nòmalman ou gentan vin genyen audio a. Kòm nou genyen pou nou montre w kijan w kapab fè spot sou KineMaster, sou telefòn ou, n ap ba w plis detay de sa nou di w lan. Se la nou mete yon fen avèk videyo a, nou espere w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Ciao!